Wè la, e nou nan lakou lise nasyonal de Monri. E la nou pral chèche jwenn kote direktè a ye, e pou n fè yon ti pale avèk li, pou l ba nou kèk detay de lise nasyonal ke li menm an swa ke l ap dirije. E mèsi madam e mesye, e nou menm k ap gade videyo a, nou menm k ap gade live la, se pataje l epi fè kòmantè, di sa ke w santi e sa ke w wè e sa w konprann de komin Monri an jeneral. Mèsi. Se Roro Production. Mèt Litan bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè moun k ap swiv videyo a. Se yon plezi pou Roro Artist Production fè yon pase nan direksyon w pou l fè yon ti pale avèk ou. Wi, se plezi a li pou mwen tou, e mwen byen kontan ke nou pase kote nou. Ok, ok. Mèt Litan, ou se direktè oubyen ou se youn nan moun ki responsab lise nasyonal nan Monwi, non? Mwen se direktè lise nasyonal de Monwi. Kite w konnen ke te gen anpil mati, anpil bri, anpil diskisyon, anpil wololoy anndan peyi a, sa koz ke li fè gran, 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 gran efè sou lekòl la. Men tankou nou menm anndan Monwi, ou menm an swa ou te ke direktè lekòl nasyonal anndan komin nan, sa sa di pou ou? Bon, ou konnen gen pwoblèm k ap rive, se pwoblèm ensekirite, gen bagay ki pwoblèm politik, men sa yo pa konsène afè lekòl. Lekòl la li menm ki ka fè pale, se aranje nou pou timoun yo vin lekòl, epi si gen pwoblèm ensekirite nan zòn nan, pou n pale a paran yo, pou n pale a timoun yo, pou yo pran prekosyon, e fwa ke gen posiblite pou yo vin lekòl, pou yo vin lekòl nòmalman. Men lòt bagay ki konsène sa yo, pa pou nou. Ok. Sa vle di, bon, ou konnen la, nou pral rive nan moman egzamen. Daprè ou menm, timoun yo prè? Bon, m pa kwè moun, tout moun yo janm fin prè pou egzamen. Paske e lè w sou fè la w konnen kisa egzakteman w t ap fè. Men ap gen timoun ki pare, ap gen ki a mwatye, gen timoun ki pa pare. Men nòmalman, nou ta swete ke elèv pa nou bay meyè randman ki posib pou y ale konpoze. Men nou menm tou, n ap fè efò maksimòm pou nou fè, pou pèmèt ke yo kapab konpoze. Ok. Mèt Litan, ou menm an swa. Bon, la a, e nou nan pèsonaj la. Fon ti pale nou de tèt ou non, anndan komin nan non. Paske, pa bliye ke ou se yon gran dirijan youn, men pa bliye tou, w ap avanse nan daj tou. Ann ale, fon ti pale avè nou. Bon, kiyès mwen ye? Mwen se Mèt Litan, se non sa yo plis konnen byen. Mwen fèt Monwi. Mwen te lekòl Monwi jiska katriyèm, ki se nevyèm ane kounye a. Apre sa, m al lise Petyon. Mwen fin fè klas mwen nan lise Petyon. Epi mwen antre nan fakilte, mwen fè jeni elektwomekanik. Kounye a, mwen nan katriyèm ane dwa, m ap etidye dwa Gonayiv. Bon, se tou. Ok, ok. Men, otanke ou se pitit Monwi, ok, e la a, w ap dirije lekòl nasyonal, lise anndan Monwi, sa sa di pou ou? Bon, sa se yon gwo travay, se yon bann bagay li ye, paske lè nou kite, e se te yon jenerasyon, e pa t mwen sèlman, lè nou kite Monwi nan lekòl Pòtoprens, lè nou tounen, se te rèv nou pou nou pèmèt ke Monwi gen lekòl. Gen yon gwoup jenn gason ki te reyini nou anndan òganizasyon ki rele MIDEM, nou met tèt nou ansanm, nou fè mouvman politik, nou pa nan Leta, jiskaske lise Monwi vin kreye anndan komin nan. Lè sa nou potko komin, lè sa nou te de seksyon kominal, youn sou Akayè, youn sou Senmak. Men gras a lise sa, sa pèmèt ke jodi a nou genyen 10, 11, 12 kolèj k ap ede lise a, ede timoun yo, fòme timoun yo. Men nan tan pa m nan, pou moun te fè klas yo, fò w t al Senmak, Akayè ou Pòtoprens. Men pou lemoman, isit nan Monwi genyen plis ke yon dizèn de kolèj k ap ede lise a, k ap frape. Kounye a mwen kontan ke gen posiblite pou la, si mwen ale, gen moun ki pou ranplase valableman e plis ke mwen menm. Paske gen moun ki fè doktora deja, ki fòme anndan lise Monwi, ki fòme nan kolèj yo, ki ap frape nan zòn nan. Pou kounye a, mwen kontan ke m te patisipe nan yon travay konsa. Men si w ta gen yon konsèy w ap voye pou paran timoun yo an swa, sa l t ap ye? Bon, pou paran timoun yo, se kenbe timoun yo. Paske lè w fè yon timoun, ou pa fè l, ou lage l. Paske depi mete l nan vant lan, menm si papa pa ta okipe l, gen yon bann lajan ki depanse pou fè yon timoun. E lè timoun nan fin fèt, ou pa kite l pèdi, ou pa kite l detwi. Menm jan mwen menm m ka itil avèk Monwi, m ka itil avèk Ayiti, pitit pa l la tou kapab prezidan, jan Jovenel prezidan, li ka premye minis, jan Jouthe te premye minis, Jean Claude te premye minis. Sa vle di nou ka gen yon timoun Monwi ki prezidan tou, yon timoun Monwi ki premye minis, yon timoun Monwi menm ki depase sa, ki di sa yo twò fèb pou mwen, m ka fè plis ke sa. Pwòp pitit pa w la, li ka fè plis ke sa. Ankadre timoun yo, pa kite timoun tonbe nan delenkans, ba yo tout sa ou genyen ou menm kòm kapasite. Sa w pa genyen an, ankouraje yon lòt moun ki kapab ede w pou ede l. Ok, ok. Mèt Litan, mèsi. M panse ke konsèy ou a, li rive. E m panse ke mesaj ou a tou l ap pase. E si w ta gen yon lòt bagay ke w ap di ansanm avèk jèn yo, jenès Monri a, se jis sa l t ap ye, e m panse ke y ap tande w. Wi. Pou jenès la, lè w jèn, ou gen fòs, ou gen enèji, ou bèl ti gason, ou bèl ti fi. Sa pa sifi. Ok. Premye bagay ki pi enpòtan pou nou, ki se pitit malere, malerèz, pou m bay l an bon kreyòl la, se tèt la. Ok, ok. Fò tèt la gen yon bagay ladan l. De nos jours, yon moun ki gen yon sèl metye pa alèz. Fò ta gen de metye pou kapab siviv. M pa di viv non, siviv. Si w pa ta bon nan youn, pou fè yon lòt. E si w pa ta bon nan pyès, pou ansanm de konesans ou akeri nan de metye sa ka pèmèt ou fè yon lòt bagay. Se pa kwè nan bèl ti fi, bèl ti gason non. Pa al nan alkòl. Ou ta vle di yo pou yo pa kwè nan bote yo? Non, pa al nan bote. Pa al nan alkòl, nan dwòg. Pa al nan plezi lachè yo, sa yo ou gen tan pou yo. Ap toujou gen tan pou sa yo. Men meble konesans lan, li pi enpòtan. Lè sa a, ou kapab vin yon sitwayen di mond. Peyi ou tonbe, ou kapab itil. Sa di, enpòtan sa. Sa pi enpòtan pou yon jèn, se meble konesans ou, kèlkeswa kote ou tonbe, pou kapab viv, m pa ka di alèz, alèz, men ou kapab viv. Men si ou pa gen konesans, se bote fizik ou, ou kwè nan li, ke ou fi gason, de jou, l ap trennen paske bote fizik sa gen pou l ale paske se yon bagay pasaje li ye. Men konesans ou genyen jiska lanmò. Egzakteman. Ok, bon, mèsi. M panse ke nou menm k ap swiv, se Mèt Litan, direktè lekòl, direktè lise nasyonal de Monwi. E m panse ke nou te kontan, kontan, kontan pale avèk li. E m panse ke nou menm, nou gen mo pa nou pou n di atravè de yon kòmantè. E m panse ke Mèt Litan li menm li la, e m panse ke li ankò jèn. E Bondye ap kontinye fè l gras. Bon. Ou al legliz, Mèt Litan? Monchè, m pa ale jan m te konn ale. Oh, ben, ok, ok, ok. Men, ou menm ou priye lakay ou, nan pozisyon w, nan biwo w? Mwen priye, mwen priye, mwen kwè nan Bondye. Mwen menm te konn al legliz tou lè dimanch, men li pa fè konsa ankò. Men mwen kwè nan Bondye. Ok, Mèt Litan, se te yon plezi. Plezi pataje. Ok, jan n t ap swiv li a, madam e mesye, se Mèt Litan, direktè lise nasyonal de Monri. E mèsi, se te yon plezi.